Pou n ap imilye l, wè moun ou pa bezwen jodi a, n ap gen bezwen l demen wi. Dayè e konsa nou ye nou menm Ayisyen. Nou renmen tou pare. Nou pa janm ede moun kòmanse, nou bezwen moun tou pare. Demen se lè moun sa vin rive nan lavi l, se lè sa nou pral fè chen nan pye l. Nou pa janm vle ede moun lè yo nan mizè, men nou toujou bezwen moun lè yo fè siksè. Ok? N ap imilye moun lè yo nan grangou, lè yo nan mizè. Nou te ka lonje men. Nou te ka lonje men ba yo paske moun sa yo, se yo k pral kanpe demen si Dye ve. Wè jodi a w ap imilye yon moun ki pa genyen, demen si Dye ve se li k pral genyen wi baz. Mwen menm lavi m s on egzanp wi avè nou. Lavi m s on egzanp wi. Ou pa t wè dènyeman la lòt la vini l di m pa ede fanmi? Paske moun yo pa konnen si w ap rive yon jou non. Yo pa konnen si w ap sòti nan timoun ou, si w ap sòti nan mizè non. Anpil nan nou la n ap pase mizè se paske peyi nou pa ban nou opòtinite pou n avanse, e pa peyi nou non, ayisyen parèy nou. W ap wè menm lè nou fini lekòl, nou gen metye, pou yo ba nou travay fò yo konyen nou. E jan de malpwòpte sa yo pou yo kite nou pase, yo pito ap plimen nou nan tou mouda, tou kaka, tout kote wi. Paske nou pa kanpe pou nou ede youn ak lòt non. Ou mèt wè ayisyen an fini lekòl li baz pou l travay la, pou l antre nan yon bagay malgre l gen talan li gen metye a l ka fè l, yo pito ba yon bal malpwòpte ki pa ka fè anyen wi. E nou kraze peyi a wi nan eta sa. Nou toujou pran pòz son afè nou ye. Depi nou nan yon pozisyon nou panse se wa nou ye. Nou panse se wa nou ye. Nou pa wa non. Jounen jodi a se ou menm demen se pral yon lòt li ye wi baz. Jounen jodi a w popilè nan 3, 4, 5 an la e pa ou ankò non l pral ye. Tout bagay se pase y ap pase wi. Lè w pa kanpe ak yon moun lè l nan nesesite, lè l rive tou, lè w gen bezwen an l p ap kanpe avè w. Se sa k fè nou toujou gen pwoblèm avèk Ayisyen. Nou toujou ap tann siksè moun men nou pa janm la lè moun ap pase mizè. Ok, nou toujou bezwen moun ede pou nou men nou pa janm kanpe ak moun lè yo gen bezwen nou. Kisa tifi a te konn fè la? Bon, yon pakèt malpwòpte nou ye, yon pakèt chawony nou ye. M pa konnen si foto koko l nan lari, gen nan nou la m wè n ap bay entèvyou la, tout foto koko nou nan telefòn mwen la wi. Nou vo plis ke lòt, ou yon pakèt chawony nou ye. Lè w ap desann lòt la kòmsi se yon afè w ye. Ou tou sal, ou tou lèd, ou tou sanble yon pil malpwòpte. Kote si e pa t peyi etranje, bon malgre w nan peyi etranje gade eta w. Gade eta w. Gen bagay pou nou pa fè menn. Tan ap pase n ap gen bezwen moun. Nou menm ayisyen n ap gen bezwen moun. Lè nou panse nou gen yon vye mikwo sal nan dyòl nou a dyòl nou tou plen kras, tou plen van ladan l, nou panse se yon afè dan nou tou jòn. Ok, nou p ap regle anyen, nou pa gen yon diplòm vrèman. Ki diplòm nou? Kote n te al pran l? Lè fini menm lè nou te pran yon diplòm Ayiti, li pa vo lapèn nou nan peyi etranje. Ò pa di e ayisyen parèy nou kanpe, yo pouse nou, yo fè nou fè siksè, nou panse se yon afè nou ye. E nou, e menm nou menm ayisyen sa yo wi k ap pwomote nou. Nou entènasyonal? Di m non si nou entènale, ki kote n konnen, kisa nou ka fè? Ki kote n ka antre? Nou antre nan bagay ameriken? Anpil nan nou la n ap batay, se sèlman rezo a senpleman. E lokal nou ye wi. Lokal senpleman nou ye wi. Pou n ap desann moun, n ap gen bezwen moun. Wè moun n ap imilye jodi a, tonnè boule m n ap gen bezwen l demen se vre. E sa fè anpil nan nou renmen mande padon. Ayisyen renmen mande padon anpil wi baz. Yo renmen mande padon yo, pase yo gen yon emosyon lakay yo, m pa konn si se twòp andirans yo pase nan tèt kòk yo. Yo mache ak tout andirans yo. Yo mache avè l, e nan fra yo ye, yo toujou, yo toujou kòmsi ta ostre. Demen se pou y ap vin di, oh, je m'excuse, je m'excuse, m pa t di sa pou anyen. Yo pa reflechi a sa y ap di menm. E nou ye. Nou mèt gen travay la, moun nan gen talan, nou vle koupe l anvan n ba l travay la. Redi l pral redi travay avè nou, lè l fin travay, n ap koupe l, n ap koupe yo mal, lè fini nou pa menm vle peye yo alè.